Oh, nice. Oh, kouzin. Kòman w ye? Byen, ou menm? Kòman tout fanmi an ye? Trè byen. Byen. Dakò, ok. Soso pa la? Non, Soso pa la, non. L ale lwen? Bon, l al travay, li te di li pa t ap tèlman rete. Wi. E poutan m te gen rezon, wi, paske l ap rete la. Bon, m pa konnen. Li ka vin jwenn ou la. Paske li te gentan di li pa p tèlman rete. Ebyen, m vini la bonè. Bon, poukisa, kouzin? Anyen. Ok. Ou konnen sa fè lontan m vin la. Se pou ou fè m vin la. Oh, ou gentan fè m sezi la wi. Poukisa? Jan w leve pye w mete sou mwen la. Sa yon pwoblèm? Oh, m pa kwè sa pa yon pwoblèm. Sa pa yon pwoblèm. Kòman l pa yon pwoblèm nan? Dayè, sa fè lontan m renmen w. Si Soso vini la, ki vin jwenn pye w sou mwen konsa, l pa bon. Sa pa anyen. Kòman sa pa anyen? Menm si Sonson te vini la. Kòman sa pa anyen, Michou? Sonson kouzen m, epi kounye a la pou ou rayi m ansanm avè l? Ok, ban m di w yon ti bagay. Premye fwa ou wè yon kouzen pran mennaj kouzen? Li pa fèt premye fwa, men an mwen menm sa p ap ka fèt. Ebyen antouka m renmen w cheri. Non, fò pa fè sa, Michou. Oh, Michou, antouka retire pye w sou mwen, Michou. Dayè ou konnen, ou Michou, non. Konnen sou mawozo. Fè m fache wi. Oh, poukisa? M panse se yon bon moun ou te ye wi. Oh, poukisa? Non, Michou. Oh. Si Sonson ap vini la, E menm si Sonson te vini, aksyon sa yo la. Sa sa fè? Oh! Ah, Michou. Dayè m byen pran pou sa. Michou fè m sezi, Michou. Oh! E Jan Sonson kwè nan ou, Michou. Ki kesyon de kwè? Ah, Michou, oh! M pa t panse sa de ou menm menm. Antouka. Non, Michou. Oh! Oh! Poukisa? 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 Ah, Michou. Sa m wè la? Kisa m wè la? Kadejak cheri, kadejak kote w m vini m mande pou ou, kounya la se rale m wè l kòmanse rale m, tout ti m ap di non se kouzen m ou ye, kouzen m li pa dakò. Wè ou, ban m di w yon bagay, tande ban m di w yon bagay, Mayko andeyò m vin ansanm avè w, m lwe kay mete w, m ap ba w manje, epi jodi a, jounen jodi a ou vle se nan fanm mwen ou ye. Cheri deyò pou mete lakay la, jodi a menm pou mete deyò. Sa vle di ou vle pou nan menm fanm avè m, se pa vre? Kay jwenn kote pou rete. Ou vle pou nan menm fanm avè m. Michou ou ka aksyonè konsa? Se sa w te di m. Ou di m konsa. Oh, si m pa dakò w ap fizye m, se sa w te di m. Se sa w te di m. Oh Michou, Michou m pap ba w madichon men m pap kite w konsa Michou. Ou pa pran monchè, ou ka fè vè monchè, m te ka tounen pou ye. Jan m fè w konfyans kouzen m ou yo, m fè w konfyans. Kouzen! Ou chwazi pou nan menm fanm avè m, e apre? Kouzen m kwè w fè m konfyans. Cheri, cheri, dayè ou konnen madanm ou pa ta fè yon bagay konsa, ou konnen kiyès ki mennaj ou. Deyò pou mete cheri, mete deyò jodi a, pa kite la. Gade, lè m pa w ap dòmi nan kay la aprè midi a. Kay jwenn, kay jwenn pou mete cheri, tou mete deyò yon fwa. M vin kote w, m bezwen w, m t ap rele w nan telefòn, m pa jwenn ou. Kounye a lè m vini la, m jwenn li la, m mande pou ou, li di m konsa ou soti. So, se apèn lè m gade se rale kòmanse rale m. M di, oh, m konnen se kouzen m ou ye. Li di m konsa, oh, ki lakyèl de kouzen sa, oh, lè Sonsonn manje, si se li ki manje. Konsa li di m. Deyò pou mete. Ou wè? La cheri. Li p ap dòmi la pou sa non. Depi jodi a tou mete deyò. M ap tou fè soti nan kay la mwen menm. M pa tolere sa menm mwen menm. Tou mete deyò. Pou m gon kouzen. Kouzen, kouzen, silvouplè tande m, vini fò tande yon bagay. E pa vre. Kisa w pral di la? Kòman ou pral meprize m de sa w fè la? Silvouplè, vini fò tande yon bagay. Ou ka fè m sou la, monchè, pa fè m sa. Vini, vini fò tande yon bagay. Cheri, e pa vre, m di la pral fè. Dayè ou konn ki fanm ou gen nan men w. Ou konn ki fanm ou gen nan men w. On montaj la pral fè, e pa vre. Manti w ap bay. Ban m sa l ap di a cheri. Cheri pa ale, pa ale cheri, manti la pral bay. Ou mèt ale dayè manti w ap bay fè dayè konn ki moun ki gen nan men l. Ou mèt al bay manti a, ou mèt al bay manti a. Kouzen, tande m, tande m. Sa sa ye? Ou mèt tande kouzen. Paske w pa t vle tande m. Bon, bon, sa se vwa manzè k ap pale la wi. Vwa Michou wi. Sa vle di pandan li t ap pale w te nan anrejistre l? Sèl sa k te ka delivre m Bondye. Sèl sa k te ka delivre m. Manzè di li renmen w, li di se mawozo m ye. Kèt, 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 sa m ap fè la? Waw! Michou, kisa m pral fè la? Kèt, ki manti m pral bay la ankò? Michou fè wi. E vre, ah, genlè Michou te anrejistre. Sa e fè? Enben oke. Kounye li pa konn kiyès Michou m ap jwenn avè l. Ok kouzen pa gen pwoblèm, m al jwenn ak manzè. Wi cheri. Cheri bebe wa. Poukisa cheri? Men poukisa bebe? Kòman sa k bebe wa la? M di poukisa cheri? Tande banm di w yon bagay. Ou wè ki avantaj ou benefisye la? Se paske m te jire m pa te janm leve men sou fanm. Mesye kou